Avan pwojè konstitisyon nou an, li gen twa pati esansyèl ladan l. Se pati dyaspora a, dezyèm pati a se pati lafanm ayisyèn, e twazyèm pati a se lajenès. Se twa pwen sa yo esansyèl pou nou nan avan pwojè a. Lè dyaspora a li pwojè nou an, avan pwojè nou an, se flè li voye ba nou. Se remèsiman lefèt ke nou aksepte pou li vin konsidere kòm Ayisyen apa antyè, li gen dwa de vòt, li gen tout bagay li gen dwa fè. Tout dyaspora an jeneral, yo voye konplimante nou. Sepandan, ce qui est paradoxal en Haïti, pour les femmes haïtiennes, malgre ke yo te gen youn nan manm yo, e pa lòt, se yon sèl fi ki gen nan komite a, se Mèt Raymona Jean. Li plede kòz fanm ayisyèn yo. Li mande pou yo gen mwatye, pou yo gen yon kota mwatye nan eleksyon k ap vini yo. Eben, fi yo pa twò satisfè. Yo genlè kont sa menm. Se sa k parèt paradoksal pou nou. Se pou yo nou fè li, e poutan, yo nan lòt, yo pa t kwè l konsa, yo pa wè l konsa. Nou pa twò konn poukisa. Il en est de même pour la jeunesse haïtienne. Nou estime ke lè yon timoun rete lekòl, li sou ban lekòl jiska 25 an, li vin gen yon pwofesyon nan men l. Li vin yon chaj pou fanmi l. Pafwa gen fanmi an te fè efò pou l te leve timoun nan, men pa ka kontinye ap ede timoun nan. Nou di fò nou fè yon jan pou jenès ayisyèn nan. Tout sa yon jèn moun kiltive ka fè, li gen dwa a sa. Nou mete a 25 an laj ke l gen dwa kandida pou tout pòs elektif. Nou te kwè l ta kontan, nou te kwè l ta kontan komite a, voye remèsye komite a, men se lekontrè ke nou anrejistre. Sa vrèman nou pa konprann. Twazyèm bagay ki atire atansyon nou, ki motif ki fè yo pa dakò, ki motif ki fè gen moun ki dakò, ki moun ki pa dakò? Nou pa wè l. Se yon pwojè nou fè, nou pa di se yon travay fini, nou soumèt pwojè a bay tout moun ki gen objeksyon. Ou lib de voye objeksyon ba nou, swa oralman, ou vini ou di nou men sa ou pa renmen, men sa ou pa renmen, oubyen ekri nou di men sa ou pa renmen, men sa ou pa renmen. Si les femmes haïtiennes estime ke nan pwojè nou an, nou pa dwe ba yo yon kota 50 pousan, ke yo di nou klèman. Men yo pa bezwen rete pa ap kritike nou, o wi, yo pa konprann sa komite a ap fè, komite a sesi, komite a pa gen konstitisyonalis ladan l. Sa yo se son bagay de non-sens. Bon, nou fè yon bagay an favè ou kont nou, sa nou dwe fè. Jenès la plenyen di lè l soti fin fè klas li, l oblije se Brezil l ale al fè de travay li pa t dwe fè pou l ka viv, pou l ka ede paran l. Donk di ou menm jenès, ou plis nan popilasyon an ke vye yo. Nou ba w dwa apati de 25 an, ou gen dwa kandida pou nenpòt pòs elektif, sòf prezidan de la Repiblik. Men, m te panse yo t ap kontan, yo t ap jwenn a nou menm pou yo ede nou nan travay la. Bon, se prèske lekontrè nou anrejistre. Sa vrèman, se de atitid sa yo, atitid paradoksal sa yo, ke nou menm nan komite a nou pa konprann yo ditou. Se atitid lè fanm ke nou gen dwa nan pwojè a, nou ba yo dwa, nou mande 50 pousan pou yo. Jenès la nou mande pou l ale nan eleksyon l vle, depite, majistra kominal, tout pòs elektif ki genyen, depi l gen 25 an. Men sa pou nou te fè ankò pou ou. Bon, si ou kont sa nou ekri yo, eben, ou te pito eta ou ye a. Eben, se sa. Piske mwen, m te panse jenès la, se tout jounen la, li t ap rele komite a, pou l t ap di mèsi, mèsi, mèsi. Piske ou plis, ou 52%, si se pa 62%. Men gonfle ponyèt nou al nan eleksyon depite nou pral fèt. Nou te gen dwa pran tout pòs yo. Bon, e olye nou fè sa, nou pito ap kritike pito. Donk sa vrèman, ce sont des positions ki yon ti jan paradoksal, komite a pa konprann yo ditou. Sa m di l klè, se pa t dwe, yo te dwe tankou dyaspora. Dyaspora kontan, paske nan pwojè nou an, nou di ke yo gen dwa ayisyen tou. Yo gen tout dwa ayisyen genyen, paske se ayisyen yo ye. Se sikonstans ekonomik ki voye yo ale lòt bò, ki fè yo vin rele yo dyaspora. Men nou di se ayisyen yo ye, yo gen dwa antre nan peyi yo pou yo kandida pou nenpòt pòs. Yo gen dwa de vote osi. Men sa pou nou te fè ankò, nou pa ka fè anyen pou ou. Donk, si yon jenès kounye a ap plenyen di komite a, l ap pase mizè nan peyi l, se li k vle. Wi! Se ou ki renmen al chita ap tann entèl vini, ap tann mesye entèl vini pou l ba w yon ti dyòb. Pouki nou pa gonfle ponyèt nou jenès la? Eleksyon ap vini, gonfle ponyèt nou pou nou pran tout pòs yo. Gen menm 500 konbe depite. Enben pran yo non. Donk se yon pouvwa nou bay jenès la. Komite a bay jenès la yon pouvwa men l pa konprann. Donk nou pa ka fè anyen pou li ankò.